N ap di bonswa tout moun, bonswa Jimmy. Wi, nou pati, nou pati, nou pati, nou pa vle fè kèk erè pou moun yo pa kouri dèyè nou. Nou salye w frè m, ann ale. Bon, e Jimmy, n ap rantre dirèkteman avèk enfòmasyon yo. Jodi a ki se vandredi 26 mas 2021 an, nou wè prezidan repiblik lan nan kad misyon li bay tèt li pou l toujou rete konekte avèk popilasyon ayisyèn nan e avèk sesi moun k ap viv nan dyaspora yo. Jodi an la, li te fè yon ti pale kote li te an dirèk sou plizyè platfòm Facebook, YouTube, pou n site sa yo sèlman. Nou wè prezidan Jovenel Moïse nan kad ensekirite a k ap vale teren nan peyi an chak jou ki jou, epi koze zam k ap rantre nan pò yo, e tankou pò Lafito, pò Senmak la, ensi ke pò Kap Ayisyen. E Jimmy, avan menm nou avanse avèk enfòmasyon an, sa ke n ap di gran piblik lan, gon dispozisyon ki pran depi nan peyi Lèzetazini kote yo pa dakò pèsòn moun k ap viv nan dyaspora a rantre ann Ayiti e avèk machin. Lè n di rantre Ayiti, nou konnen gen yon seri moun ki toujou ap voye machin anndan peyi an kote yo mete bwat, e bwat sa yo se pa manje pou voye pou fanmi yo, yo itilize l pou yo mete zam ilegal, yo itilize l pou yo mete bal. Alò, Etazini, de konsè avèk prezidan repiblik lan, yo pran dispozisyon pou yo entèdi avèk tout moun k ap voye machin ann Ayiti pou yo pa voye anyen nan machin sa, Jimmy, li te mèt se yon sachè dlo ou dimwens yon bidon dlo pou pa antre anndan peyi avè l. Alò, Jimmy, e nou te vle sinyale gran piblik nou an sa, nou konnen majorite moun ki konekte avè nou, se moun k ap viv nan dyaspora. Enfòmasyon an se kisa li ye, Jimmy? Alò, e nou te remake e malgre dispozisyon Leta ayisyen li menm e li ta pran pou tout machin k ap rantre anndan peyi an pou pase nan pò Kap Ayisyen an, Jimmy, malgre sa, gen yon seri moun k ap viv nan dyaspora ki pa vrè dyaspora yo, Jimmy, yo pran le plezi pou rantre avèk zam ensi ke bal nan kivèt kosmetik. Alò, prezidan Jovenel Moïse, li pran yon, nou kapab di, Jimmy, prezidan Jovenel Moïse, li pran yon dispozisyon kote li fè konnen jodi an nan kad adrès li t ap fè avèk nasyon an e pou l anonse ke gen gwo desizyon ki pran ant plizyè peyi nan entènasyonal la, yon dyaspora yo ta remake k ap voye zam avèk bal anndan peyi an, peyi kote yo rezide a ap retire rezidans moun sa yo epi ekstrade yo ann Ayiti yon fason pou moun sa yo ka sibi pèn ke yo dwe sibi an. Alò, nou konnen jodi an la, Jimmy, nan dènye tan sa yo, e aprè arestasyon Aby Lacour, gen anpil moun nan dyaspora ki pran le plezi voye zam ann Ayiti avèk fen pèsonèl yo, e sitou, Jimmy, nou konnen moun sa yo, anpil nan yo, se moun ki bò kote opozisyon politik lan, se moun ki vle mete latwoublay anndan peyi an pou montre ensekirite a, prezidan Jovenel Moïse p ap ka di yon mo ladan l, epi pou entènasyonal la vini e menm jan sa te fèt nan lane 2004, vin pran prezidan Jovenel e jodi a. Alò, nou kapab di se byen konte mal kalkile pou moun sa yo, paske prezidan Jovenel Moïse li pran yon bon dispozisyon kote li chita avèk prezidan anpil peyi nan mond lan, otreman di responsab diplomatik yo, kote yo pran yon desizyon, tout dyaspora k ap voye zam anndan peyi an, dè ke yo ta dekouvri yo, y ap retire rezidans yo epi voye yo ann Ayiti pou kapab sibi pèn yo sipoze sibi an, e Jimmy. Alò, nou konnen ensekirite jodi a, bal k ap rantre anndan peyi an, Vilaj de Dye pa fè bal, Gran Ravin pa fè bal, Site Solèy pa fè bal, yo pa fè zam. Se yon seri nèg, se yon bann fo dyaspora, Jimmy, menm jan w konn di l la, paske nou konnen vrè dyaspora yo, se moun ki renmen peyi yo, se moun ki toujou vle vin envesti anndan peyi yo, kreye biznis yon fason pou bay moun ki nan klas ki pi ba yo mwayen pou yo viv. Alò, fo dyaspora sa yo, yo pran le plezi nan voye zam, kreye divèsyon, mete enstabilite anndan peyi an pou montre prezidan Jovenel Moïse p ap regle anyen nan sosyete a vrèman. Alò, jodi a, prezidan an anonse ke gen gwo dispozisyon pou pran. Toutfwa yo ta remake moun sa yo, y ap retire rezidans yo epi voye yo anndan peyi Dayiti pou yo kapab pran prizon pou. pou yo boule pèn yo, menm jan konstitisyon an ta di l, yon moun k ap fonksyone avèk zam ilegal, gen pèn ki reji pou ou, gen yon kantite tan prizon ou sipoze pran. Alò, jodi a, nou kapab di, moun ki nan dyaspora k ap voye zam anndan peyi an, alò nou regrèt sa pou yo, nou menm moun Afro TV nou pran le plaisir pou n anonse yo sa. Si toutfwa yo ta kontinye nan menm demach la, alò kote y ap viv lan, rezidans yo genyen an, li pa definitif, alò y ap retire rezidans lan epi voye yo anndan peyi an pou yo ka sibi kantite pèn yo sipoze sibi. Wi, m panse ke, bon, de tout fason, medam, mesye, se si e sèten tout moun dakò ak sa, e m panse ke nou pa menm poze tèt nou kesyon an, men, e m panse prezidan ta dwe ale ankò pli lwen. Moun ki gen mikwo, moun ki gen mikwo ki ap ensiste pèp la al kraze peyi an, moun sa yo ki gen mikwo ki ap ensiste pèp la al fè vyolans, ebyen m panse ke jisteman, e sanksyon sa yo ta dwe kont yo tou. Paske ou pa ka gen yon mikwo pou ap di pèp la al pran lari, al kraze, al fè koudeta, al fè de dezòd, ke ou konnen ke ou pa gen dwa fè l. Pandan bò isi an, moun sa yo ki gen mikwo an, yo p ap janm pran mikwo an pou y al di Kanadyen yo, pou al di Ameriken yo, al pran lari, al kraze. Men poukisa y ap fè l? Poukisa y ap fè l nan peyi etranje? Ebyen jisteman, m panse desizyon an li ekselan. Nèg sa yo ki nan kache bò isi an, m panse se bon. An nou avanse, Anderson. Bon, Jimmy, n ap rantre avèk lòt enfòmasyon. Nan jou ki sot pase yo, nou te wè lakou dapèl li menm, kote yo te pran desizyon pou mande avèk otorite konpetan yo pou yo libere moun ki ta rive jwenn arestasyon yo nan dat 7 fevriye pase a. Nou konnen pami moun sa yo te gen Yvikel Dabrésil, Yvikel Dabrésil ki se yon jij ki te nan lakou kasasyon e kote daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou se youn nan moun ki t ap konplote avèk opozisyon politik lan yon fason pou ta bay prezidan repiblik lan koudeta. E avèk Yvikel Dabrésil te gen anviwon 17 moun yo ta arete e sa ki te fè yon ansanm de 18 moun ki ta jwenn arestasyon l. E alò pou jodi ki se vandredi 26 mas 2021 an, alò e 16 pami 17 moun sa yo ta jwenn liberasyon yo. Nou konnen moun sa yo, yo te nan penitansye epi gen ladan yo ki te nan prizon sivil e Kwadèboukè a. Aprè òdonans kou dapèl ta bay la, 16 pami 17 moun sa yo ta retwouve libète yo e nou konnen moun sa yo se moun ki t ap konplote avèk prezidan e avèk opozisyon politik lan yon fason e pou te ka bay prezidan Jovenel Moïse e koudeta e nou konnen opozisyon an e tout sa li manniganse mete ensekirite nan peyi an epi fè kwè prezidan Jovenel Moïse li p ap dirije anyen, yo te rive nan yon moman kote yo rale atik 134-2 a pandan yo bliye atik 134-1 an epi yo bliye tou yon bann baliz ki gen nan konstitisyon an, kote konstitisyon an li pa rekonèt koze koudeta, li pa rekonèt koze tranzisyon, alò moun sa yo te konkokte avèk Yvikel Dabrésil pou te bay prezidan Jovenel Moïse koudeta e nou te wè Dimitri Herard ki se an chèf USGPN anndan Palè Nasyonal nan kad yon operasyon ki te mennen avèk lapolis nan dat 7 fevriye 2021 an kote yo te pwosede avèk arestasyon Yvikel Dabrésil ki se yon ansyen jij e nan lakou kasasyon. Alò Yvikel Dabrésil te jwenn liberasyon l e te genyen 16 moun ki te toujou rete enkarsere nan penitansye nasyonal avèk prizon sivil Kwadèboukè a e jodi an la aprè òdonans kou dapèl la moun sa yo ta rive jwenn liberasyon yo. Nou gon ekstrè videyo medam mesye an nou gade ekstrè videyo an e nan kad liberasyon ebyen moun sa yo an nou gade ekstrè an alenstan menm. Sa se yo menm ki ap sòti la, sa se yo menm. a ke konferans de près. Konferans de près. Konferans de près. Wi, wi. Konferans de près. Ay, bòfrè m. Bòfrè m, yo arete. Konferans de près. San kòmantè, medam, mesye, ou kapab konprann ke pèp la, pafwa, gen seri de bagay ou pa kapab konprann. Ou pa kapab konprann. Men, liberasyon sa, medam, mesye, ou dwe konprann ke se pa yon liberasyon de fason ofisyèl, e Anderson. E wi, e Jimmy, alò nou konnen e jij Yvikel Dabrésil, ki se ansyen jij lakou kasasyon, sa k fè nou di ansyen jij, nou konnen prezidan repiblik lan, e nan yon dekrè li te pran kote e li te revoke e 3, pou pi piti, e 3 jij, pami yo Yvikel Dabrésil, Mécène Jean Louis avèk madam Wendelle Coq e Telor. E aprè liberasyon Yvikel Dabrésil, nou te wè se yon moun ki libere, men l toujou sou siveyans, men yo toujou ap kontwole l. Alò, 16 moun sa yo, yo ta arete avèk Yvikel Dabrésil nan dat 7 fevriye pase a. Moun sa yo, yo pa gen tout libète yo, moun sa yo pa ka fè sa yo vle, moun sa yo pa ka vwayaje ale nan nenpòt peyi. Nou kapab di, Jimmy, moun sa yo, yo libere sou kosyon. Moun sa yo, yo libere pandan ke yo sou siveyans lajistis ayisyèn avèk otorite polisyè yo. Alò, pou moun k ap viv nan dyaspora ki te kont sa moun sa yo te fè a, tantativ yo t ap fè pou te bay prezidan Jovenel koudeta, moun sa yo libere sou desizyon kou dapèl, sou yon òdonans kou dapèl ta fè soti. Alò, men, malgre sa, moun sa yo pa ka kite peyi a ale Sendomeng, moun sa yo pa ka kite peyi a ale Etazini, le Kanada, Lafrans, pou n site sa yo sèlman. Alò, malgre liberasyon moun sa yo, yo pa lib pou yo fè sa yo vle, moun sa yo, e nou kapab di, an kèlke sòt, yo gen entèdiksyon pou yo ta vwayaje e kite peyi a pandan lajistis ap mennen plis ankèt, si toutfwa yo ta rive jwenn moun sa yo ta gen enplikasyon efektivman nan tantativ koudeta yo ta akize yo an, lapolis ap gen pou devwa arete moun sa yo epi mete yo nan prizon yon lòt fwa. Alò, nou kapab di, avèk desizyon lakou dapèl la, moun sa yo, yo libere pandan ke yo sou siveyans otorite jidisyè yo. Wi, e sa vle di ke jisteman yo sou kosyon, e medam mesye, donk, e nou kapab konprann sa. E men kanmenm, nan kesyon Yanick Joseph la, medam mesye, ebyen, de fason ofisyèl, ebyen, entèdiksyon de pa pou Yanick Joseph. Nou konnen ke gen, nou te gentan bay enfo sa plizyè fwa, kote ke yo te kansele viza Yanick, men sanbletil viza te toujou an fonksyon la, Anderson. E wi, Jimmy, n ap rantre avèk enfòmasyon sa a swit aprè mouvman polisye ki regwoupe yo nan sen estrikti e ki batize 509 e Fantom yo e ta fè nan lari a nan dat e nan jounen ki te mèkredi e ki sot pase a, nou te wè anbasad amerikèn Nasyonzini epi Loni e ta panche yo sou e deriv sa e sou e nou kapab di e Jimmy dezòd sa ki ta fè nan lari e Pòtoprens. Nou wè Claude Joseph se minis e k ap regle zafè etranje yo kote e li ta deja ekri Nasyonzini e pou l fè konnen otorite ayisyèn yo, yo menm, yo ta rekonèt 509 e Fantom kòm etan yon gwoup kriminèl. Nou te wè kèk jou aprè kote plizyè manda damne ta lanse alankont de plizyè polisye avèk ansyen polisye ki ta regwoupe yo nan Fantom e 509 yo. E kèk jou aprè, nou te wè Yanick Joseph, se youn nan moun ki ta gen manda damne ki ta desène alankontre de li, e nou te wè Yanick Joseph, paske li vle montre li pwisan, nou konn reyalite peyi nou deja, alò li te fè konnen li prè pou l al dcpj, ou di mwens nan Palè Nasyonal, e li te pwofite tou pou l di popilasyon ayisyèn nan, yo mèt rete veyatif, li gen pou l ba yo iltimatòm, sètadi nou konn yon bann nèg k ap viv nan sosyete a, y ap fè demagoji yo, y ap fè deriv, y ap fè gagòt, yo nan koripsyon, yo nan aksyon asasina, yo nan aksyon ilegal kote y ap ame bandi, yo toujou mete dènye rekou yo sou popilasyon ayisyèn nan, kòmkwa nou gen yon popilasyon ki analfabèt, yon popilasyon ki prè pou l mache dèyè tout moun, lè moun sa yo montre yo nan enterè yo, pandan moun sa yo se enterè patikilye y ap defann. Pandan se enterè pèsonèl yo y ap defann, alò nou kapab di, jodi a la, yon desizyon ki pran bò kote minis jistis lan, ki se Rockfeller Vincent, komisè gouvènman pakè Pòtoprens lan, mèt Bedford, avèk direktè imigrasyon an, gen yon entèdiksyon de depa ki ta mete kont yon moun tankou Yanick Joseph, ki se ansyen polisyè e alafwa ki se ansyen kowòdonatris SPNH la. Alò, jodi a la, nou kapab di, otorite konsène yo montre yo plis ke motive, yo montre y ap batay a pye dèv yon fason pou ka konbat tout aksyon ilegal, tout aksyon asasina k ap fèt anndan peyi an. Menm jan Yanick Joseph te panse li ka kale wès, menm jan li te panse li ka mobilize popilasyon an pou pran lari yon fason pou al defann yon bagay ki nan enterè l. Alò, jodi a la, otorite ki pi konpetan yo mete entèdiksyon pou Yanick Joseph. Yanick pa ka ale Sendomeng. E nou konnen akò ki ta siyen ant prezidan Jovenel Moïse avèk prezidan Luis Abinader nan dènye rankont e ki ta fèt pa yon komisyon, yon delegasyon ki te soti anndan peyi Dayiti, ki te gen Louis Gonzague ladann, Claude Joseph e ladann, kote e akò sa ki ta siyen an, kòmkwa pou sekirize zòn fwontalyè yo, pou moun pa ka antre de manyè ilegal. Nou te wè nan jou ki sot pase yo, e al e cessez-feu nan Repiblik Dominikèn, kote yo ta poze lapat sou yon prezime narkotrafikan ayisyen ki t ap eseye rantre de manyè ilegal nan peyi Sendomeng avèk madanm ni. Alò, jodi a la, nou kapab di se byen konte mal kalkile pou moun sa yo. Klòch la sonnen, rekreyasyon an fini, Jimmy. Alò, moun sa yo k ap fè dezòd anndan peyi an, lè yo fin fè dezòd yo, yo panse yo ka ale nan èpòt la, yo pran avyon, yo antre Etazini, yo pran avyon pou yo ale Lafrans, le Canada, ou dimwens yo pase Elias Pinas, Wanament avèk lòt fwontyè ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, se byen konte mal kalkile. Alò, jodi a la, Yanick Joseph, aprè manda damne ki ta emèt kont li an, li te montre ke li trè pwisant e jodi a la, li pa ka ale nilpa kote lajistis ayisyèn e Rockfeller Vincent, Mèt Bedford e nan tèt kole avèk direktè imigrasyon an ta mete entèdiksyon depa pou Yanick Joseph e ta bay lòd nenpòt kote yo ta kwaze avèk Yanick Joseph pou yo poze lapat sou li epi pou mennen l bay otorite polisyè yo epi pou mete l nan prizon pou fè l sibi tout aksyon li te konn fè yo. Nou konnen Yanick Joseph se youn nan moun ki te la pou motive 509 Fantom pou fè dezòd nan lari an. Yanick Joseph se yon moun ki te toujou ap pale mal alankont de prezidan Jovenel Moïse e jodi an la sa nou vle piblik nou an konnen. Sa k ap fèt la, li pa yon koz politik. Sa k ap fèt la, li pa yon pwoblèm pèsonèl. E se ki sa li ye? Nou konnen dyaspora toujou ap mande yon lòt Ayiti. Pou lòt Ayiti an rive jan yo ta vle l lan, fò l kòmanse yon kote. Moun ki nan koripsyon, fò n kòmanse mare yo. Moun k ap fè aksyon ilegal, fò n kòmanse mare yo. Moun k ap mete latwoublay nan sen popilasyon ayisyèn nan, fò n mare yo. Moun k ap voye asasine moun, fò n mare yo. Alò, jodi an la, Yanick Joseph, e ki te montre l trè pwisant, li gen entèdiksyon depa, e tout kote yon ajan polisye ta kwaze avè l, ou te mèt yon sivil, ou ta rankontre avèk Yanick Joseph, ou gen otorizasyon pou ta mare l, mennen nan dcpj, pou l reponn kesyon, epi pou l ta ale nan prizon, pou l ta peye pou tout sa l fè e sosyete a ki mal. Vwala, youn nan bagay ke yo repwoche Fantom 509 e pou pa di Yanick Joseph, ebyen yo pale de, medam mesye, se serye, asasina, tentative d'assassinat, acte de terrorisme, hein, et acte de vandalisme, incendie criminel, destruction des biens publics et privés. Donk, se yon pakèt gwo akizasyon, medam mesye. Wi, e Anderson, n ap avanse, e frè pa m. Bon, Jimmy, n ap avanse avèk lòt enfòmasyon. Nou konnen nan kad yon operasyon lapolis ta mennen, yo ta libere e pou piti e 3 moun, pami yo ajan enterimè adjwen e komin Basen Ble e nan Nòdwès, ki se Milouse Rosier. E nan kad operasyon sila, nou konnen e Milouse Rosier avèk e 3 lòt, e 2 lòt moun sa yo, yo te rive e kidnape e nan zòn e Laplat, kote endividi ak zam ta fè iripsyon e yo ta rantre lakay moun sa yo, yo kidnape yo e aprè Milouse e ki se e majistra asesè e Basen Ble a, nou gen yon moun tankou e Tony Maniga e ki ta e kidnape tou. Alò nan kad operasyon sila te gen anpil echanj ant lapolis avèk ravisè sa yo e dènye sa yo te oblije pran lafwit selon sous e polisyè nou ka e nou ta e genyen. E operasyon sa e li te mennen de konsè avèk palè e pakè e nan jiridiksyon e Pòdepè, Merizier Rocheville alyas Bout Tonton ki gen sèlman 57 lane ta arete e pandan e semèn sa e Jimmy nou konnen e Merizier Bout Tonton li ta e nan konplisite avèk prezime e kidnapè sa yo, se youn nan moun ki t ap bay enfòmasyon e se youn nan moun ki t ap dekri kòman zòn Laplant la ye pou ravisè sa yo. Alò, Nan kad operasyon sa e ki ta mennen, e majistra asesè lan, ki se Milosa Rosier avèk Tony Maniga, pou n site sa yo sèlman, yo ta rive e jwenn liberasyon yo, kanmenm yo pa t bay okenn ranson e lapolis ta pwofite e lanse yon sinyal dalam nan zòrèy ravisè sa yo, kote yo fè konnen lapolis p ap chome. DG Léon Charles li motive, li mete l a pi dèv yon fason pou kwape tout moun k ap mete latwoublay nan sen popilasyon an e sitou moun k ap kidnape moun yo, aprè dènye desizyon ki te pran bò kote premye minis ayisyen an e ki se Joseph Jouthe, kote li te pran yon mezi atravè yon kominike pou debloke tout machin ki ta nan lari an. Nou wè kidnaping lan e li ta kontinye e jodi a lapolis itilize yon lòt estrateji. Nou p ap bay estrateji lapolis itilize a, nou bezwen lapè. Nou bezwen dyaspora a retounen anndan peyi an. Alò, DG Léon Charles voye yon mesaj klè bay bandi sa yo, ou te mèt ap fè kidnaping. Nenpòt mwayen ou ta itilize a, lapolis ap poze lapat sou ou epi mete w nan prizon pou krim ou ta fè a. Alò, nou kapab di e se tout yon premyè kote lapolis ta rive libere pou pi piti e 3 moun e bandi ak zam kriminèl san fwa ni lwa ta kidnape nan komin Basen Ble e nan zòn Laplas. Wi, se sa, sitirans lan fini, medam, mesye, sitirans lan fini. Moun sa yo ki konn ap voye zam anndan peyi an, ebyen, e minisyon, ebyen nou wè ke gen anpil gwo desizyon ki pran la nan kesyon sèvis entèlijans lan. Sa vle di ke gouvènman, leta, peyi an pral gen skanè, jan nou te gentan ba ou l, skanè pou yo kapab deja detekte tout sa ki gen matyè a, tout sa ki gen rapò avèk materyèl, tankou zam, minisyon, ensidswit. An nou avanse, frè pa m. Wi, n ap avanse. Wi, e Jimmy, n ap rantre avèk lòt enfòmasyon. Nou konnen divès antite nan Leta a ta òganize nan komin Petyonvil yon jounen refleksyon sou avan pwojè nouvèl konstitisyon an nan entansyon pou òganize òganizasyon peyizàn e kominotè ki soti nan plizyè rejyon nan peyi an, selon minis ki chaje sou kesyon elektoral ak relasyon avèk pati politik yo, Mathias Pierre. Aktivite sa li ta enskri nan kad prezantasyon tèks nouvèl konstitisyon ak popilasyon an pou resevwa egalman pwopozisyon. Mathias Pierre raple ke gouvèneman an mete an kap eleksyon pou ane 2021 an epi envite pati politik yo pou pran pa avèk konpetisyon elektoral yo, e se daprè Mathias Pierre, se sèl e inik mwayen pou kapab pran pouvwa. E direktè jeneral inite lit kont lakoripsyon an ki se Jacques Hans Ludwig e Joseph, li prezante pwopozisyon ULCC nan kad demach sa, e nan pwopozisyon ULCC a, li plede an favè endepandans total enstitisyon e kontwòl epi lit kont koripsyon yo, epi li swete ke li pèmèt a lajistis pou pouswiv palmantè e pou tout evantyèl enfraksyon e koripsyon yo ta komèt. E pou fini, selon titilè ULCC a, e dechaj avèk fonksyonè leta e de dwa dwe konfye avèk siperyè kou dè kont yo avèk kontansye yo, epi li swete deklarasyon e patrimwàn yo swa egalman pou tout moun e ki vle poze kandidati e pou sèl ki owon entegre sistèm jidisyè lan, ensi ke moun k ap aple pou okipe fonksyon o nivo gouvèneman. E nou konnen nan jou ki sot pase yo, gon desizyon ki te pran bò kote direktè ULCC a, ki se Hans Ludwig Joseph, kote li te fè konnen tout moun, si w vle vin majistra, si w vle vin delege, si w vle vin kazèk, ou dwe fè deklarasyon patrimwàn ou. Nan deklarasyon patrimwàn sa, ou gen yon televizyon lakay ou, ou nan deklarasyon patrimwàn sa, ou dwe antre l ladan l. Ou gen yon kwen lakay ou, ou gen yon tchayina ou dwe antre l ladan l. Alò, aprè ti tan ou pral pase pandan ke w ap okipe fonksyon piblik yo, si sa w te mete nan deklarasyon patrimwàn ou an, se pa li menm Leta santral wè, ou dwe arete epi al reponn kesyon kòman ou fè gen yon bagay anplis apa de sa ou te gen lè w t ap fè deklarasyon patrimwàn ou an. Alò, nou kapab di, Jimmy, eleksyon tèt dwat, popilasyon an mobilize, paske daprè done estatistik nou, nou gen pou pi piti 90 pousan nan popilasyon an ki vle eleksyon k ap di aba tranzisyon, e nou wè anpil pati politik deja enskri, e gen nèg nan opozisyon k ap boule kawotchou chak jou ki jou, k ap montre yo an dezakò avèk Jovenel Moïse. ki deja enskri nan eleksyon. N ap fouye plis e n ap vini avèk moun sa yo sou Moun Afè Bon TV pou n montre popilasyon ki konekte avè nou an, moun sa yo se ipokrit yo ye, moun sa yo pa vle wè byen Ayiti, moun sa yo kwè nan enstabilite, yo toujou kwè nan enstabilite e nan koze koudeta, moun k ap vini an, k ap asire enterim nan, otreman di, moun k ap vin asire tranzisyon an, se yo menm ki pral mete l lè eleksyon pral fèt pou yo pran tèt peyi an, pou kenbe popilasyon ayisyèn nan nan sa li ye a, pou kapab batay kont konstitisyon sa a prezidan Jovenel vle chanje a, lè nou konnen nan konstitisyon sa a, e konstitisyon 1987 la, te kenbe dyaspora a deyò a, konstitisyon sa a, jodi a la, prezidan Jovenel Moïse vle vin ansanm avè l la, entegrasyon dyaspora a, li ladan l dirèkteman, yon moun ki nan dyaspora a, menm lè w te gen yon lòt nasyonalite, ou ka senatè, ou ka majistra, ou ka depite, ou ka premye minis, sèlman prezidan ou p ap ka ye. Alò nèg sa yo vle kenbe dyaspora a deyò. Lè nou konnen ekonomi ayisyèn nan, li repoze sou do dyaspora, kote pa ane, yo voye plis pase 2 milya de dola ameriken anndan peyi an, nèg sa yo, moun lavalas sa yo, moun k ap boule kawoutchou anndan peyi yo, yo vle dyaspora ret deyò paske yo konnen depi dyaspora met pye l atè a la, Ayiti ap chanje, dyaspora pral batay pou yon lòt Ayiti. Alò menm moun sa yo, yo vle tranzisyon, e moun sa yo k ap boule kawoutchou, moun sa yo k ap di aba Jovenel, moun sa yo k ap di aba eleksyon, moun sa yo k ap voye moun al retire pankat pou referandòm nan. Men moun sa yo deja enskri nan eleksyon. N ap vin a non yo. Alò, Jimmy, nou kapab di, jodi a la, eleksyon tèt dwat, Mathias Pierre, li motive, prezidan Jovenel Moïse motive, premye minis Joseph Jouthe, li motive pa bò kote l, yon fason, yon moun k ap vin ranplase Jovenel Moïse, fòk li ale nan eleksyon, fòk li aplike tout prensip konstitisyonèl yo. Nou konn anpil nèg toujou ap di konstitisyon an pa rekonèt referandòm, men èske konstitisyon an rekonèt koze tranzisyon? Alò, jodi a la, nou kapab di, se byen koute mal kalkile, eleksyon tèt dwat, e ekip ki la pou fè referandòm nan, ekip ki la pou nouvèl konstitisyon an, deja mete yo a pye dèv. Yo kòmanse travay mwa jen, si Dye vle, pou vòt referandòm nan, yon fason pou ka dote peyi Dayiti de yon nouvèl konstitisyon ki pral reflete reyalite ayisyèn nan, ki pral charye tout revandikasyon mas popilè a genyen, yon fason pou n gen Ayiti nou te vle a, yon Ayiti kote dyaspora a te toujou reve l. Mèsi anpil, Anderson. Mèsi Jimmy, mèsi a tout moun ki te chwazi prete nou lekout. N ap di babay tout moun, rete kote. Vwala, mèsi anpil. E vwala, n ap pa bliye ke nou pral pran Lionel tout suit, medam, mesye, evidaman. M konnen ke gen anpil moun ki kontan de desizyon sa ke gouvènman pran. Men, bon, m panse ke il est jamais trop tard pour bien faire. E se trè byen sa. Nou pral avanse, bon, an nou pran yon segond, pa bliye ke se wikenn li ye, medam, mesye, nou gen yon zanmi la k ap bede rele nou depi talè an. N ap di zanmi an pran yon ti pasyans. Sa depan de ou menm. Non, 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 nan prive m vle di. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Men pa gen nou, ou konnen ke isi an pa gen sekrè. Si gon bagay w ap di, ou mèt di l an piblik. Non, non, li pa yon bagay ki mal sa m ap di a. Li pa yon bagay ki mal. Ebyen, di l pou tout moun tande, frè m. Pataje l avèk nou. Ay, nou tout se menm fanmi an nou ye, se menm kòd lonbrit lan. N ap tande w. Wi, men m pa, sa vle di ou ka pataje ou menm avèk lòt moun, men se m pa vle tout moun tande yon alafwa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen an prive, pa gen pwoblèm. W a rele m pita. Mèsi anpil. Vwala, mèsi anpil. Vwala, e zanmi an, se an Ayiti li ye. Vwala, e bon, an nou antre avèk Lionel touswit. E Lionel, frè pa m, bonswa, kòman w ye? Bonswa Jimmy, bonswa Anderson, bonswa tout oditè, oditris Moun Afè Bon TV. Nou di bonswa, bonjou an menm tan, depandamman kilè e ki kote non sèlman wap swiv nan moman sa e ou va gen pou swiv bilten de fòmasyon sila. Nou swete bon wikenn a tout moun, pandan se tan jisteman nap swete w bòn ekout a swit e pwogramasyon an. Ebyen e Jimmy, a enfòmasyon ke nou pral derape la, e Jimmy, se konsènan Joseph Lambert, Nou konnen Joseph Lambert ki te malad, ki t al pase plizyè, plizyè jou, plizyè semèn, kote ke l t ap pran swen a e sitiyasyon ka l te nesesè. Ebyen, e nou t ap mande pou Lambert, men Lambert. Lambert ki antre nan peyi a la a, tou fle tou flam, kote ke ki premye aksyon ke Lambert komèt, ebyen kote ke Lambert li atake e li mete an peril sa k rele referandòm konstitisyonèl, ebyen dyaspora a ta renmen an, e prezidan Jovenel ap pale a, ebyen jisteman, e Joseph Lambert li menm li atake referandòm konstitisyonèl e li mete li an peril. Joseph Lambert ki fè yon deklarasyon piman bouk la, kote ke li mande 5, li enpoze 5 kondisyon pou ke, pou l ta kapab pèmèt, pou l ta kapab kite ebyen zafè referandòm konstitisyonèl prezidan ap pale a, pou ke l ta rann li, pou ke l ta pèmèt sa pase. Joseph Lambert ki menase, li pral jisteman leve popilasyon ayisyèn nan, li pral soulve popilasyon ayisyèn nan an kolè kont referandòm konstitisyonèl la, e l fè konnen non sèlman l ap soulve popilasyon an an kolè kont referandòm konstitisyonèl la, e l fè konprann tou l ap fè tout sa l kapab pou ke l ta rann sa jisteman pa kapab ta vin enposib pou l fèt, ebyen pami lèkèl Joseph Lambert li enpoze 5 kondisyon, e 5 kondisyon sa yo, n ap gen pou n repete yo, n ap gen pou n enimere yo pou nou, ebyen n ap wè kote ke Joseph Lambert li menm, li kote ke l plede an favè zafè Sena n ap pale pou pa ta gen Sena, pou pa ta gen senatè nan peyi a ankò, Joseph Lambert li menm li di, zafè fòk gen senatè e li plede, Joseph Lambert se prezidan Sena, se aktyèl prezidan Sena, e w ap wè non sèlman Joseph Lambert ki aktyèl senatè, e osi aktyèl prezidan Sena, e se prèske tout ansyen senatè yo, tout ansyen depite ki prèske gen menm mo de pas la, dosye senatè yo, donk fòk senatè, fòk toujou gen chanm Sena, ebyen kontrèman a sa ke nou menm dyaspora nou ta renmen, e nou konnen senatè yo ki fè twòp kòripsyon, senatè yo ki se kòm yon sous danbara pou peyi a avanse, enben Joseph Lambert li menm li frape la, kote ke nou pral enimere pou ou pwen pa pwen kisa ke Joseph Lambert di li menm pou ke li ta kapab non sèlman pou li ta kite referandòm konstitisyonèl la li menm li arive fèt, e lòske li atake referandòm konstitisyonèl la e menm eleksyon an tou, donk Joseph Lambert rann menm posiblite pou eleksyon ta fèt tou, donk Joseph Lambert li menm li enpoze dè kondisyon e pami lèkèl nou pral tande. Premyè kondisyon Joseph Lambert li enpoze, li sibjere pou ke referandòm konstitisyonèl la li menm li ta fèt, pou l kite l fèt, li mande premyèman fòk ta gen yon akò politik, akò politik antre tout sektè. E sa se premyè pwen e Joseph Lambert li menm li sibjere pou ke referandòm konstitisyonèl la li menm li ta rive fèt. Dezyèm pwen an, li mande fòk CEP ki la a ta kraze nèt. Fòk yo ta kraze CEP ki la a, ebyen pou gon lòt CEP. E li mande egalman, e ou konnen CEP a ki nivo avansman ki deja fèt, e o nivo CEP ki la a, genyen manm BED ki deja enstale, tou lè 10 depatman peyi a gentan genyen prezidan BED ki enstale, lè nou di w prezidan BED, se biwo elektoral depatmantal, e nan moman ke n ap pale la, kisa k ap regle, se manm BEC yo, ki se biwo elektoral kominal yo, ki gen pou plase dans les prochains jours. E nou pale de nimewo 2, e nimewo 3, ki sa an twazyèm pati Joseph Lambert mande, li enpoze pou ke li ta kite referandòm konstitisyonèl la li menm li fèt. Donk fòk nou di tou, Joseph Lambert li atake dyaspora a jisteman, li atake nou popilasyon ayisyèn nan, enterè nou ke n ta genyen nan referandòm konstitisyonèl sa, nou konnen. Wi, se sa l ye. Wi, kòmsi Men twazyèm pwen an la. Li fèt sot lopital nan bò isi an nan dyaspora. Pandansetan li tounen, li vini an fòs. Li vini an fòs pou vin kraze referandòm. Se sa wi. Vwala. Pandan ke gen pwoblèm sekirite ki poze, Joseph Lambert se pa sa k preyokipe l. Antanke prezidan Sena, se pa sa ki preyokipe l. Men wè la, kisa se referandòm konstitisyonèl ke dyaspora ap tann la, pou ke jisteman li ta kapab mete pye l nan batay politik la sou tèren an la, pou l ta kapab enkli nan batay politik la. Ebyen, pèmèt mwen kontinye pou nou avèk twazyèm pwen ke Joseph Lambert li menm li enpoze pou l ta ki twazyèm nan, li mande fòk genyen prestasyon de sèman ki ta fèt nan nouvo KEP. Non sèlman mande pou KEP ki la a kraze, e mande fòk nouvo KEP k ap gen pou l retabli a, fòk yo ta prete sèman devan, ebyen, kou de kasasyon. E nou konnen kou de kasasyon ki manigans politik k ap fèt pou te pèmèt manm KEP yo, kou de kasasyon pa t aksepte prestasyon de sèman sa a, e finalman se nan palè yo t al jisteman fè deklarasyon yo, prestasyon de sèman. E non sèlman, e twazyèm pwen sa a ke l mande fòk nou nouvèl nouvo KEP k ap genyen pou l al prete sèman devan kou de kasasyon. E katriyèm pwen ke li menm li soumèt, li mande fòk genyen yon elajisman konsèy konsiltatif k ap travay sou elaborasyon avan pwojè nouvèl konstitisyon an. Donk li mande fòk yo ta elaji. E lè ou mande elaji, se paske tounen a zewo la, al chwazi de lòt reprezantan de sektè. Donk sa vle di, sektè opozisyon politik la fòk li gen moun pa l ladan l. E pou n ki di sa yo sèlman, sektè pwotestan, se menm jan ou jwenn sektè pwotestan li menm li balkanize, l kraze jounen jodi a. Ou jwenn de lòt kote yo nou pastè Gérald Bataille k ap fè afè pa l. E jounen jodi a, gen prèv tanjib ki moutre ke pastè sa ki rele pastè Gérald Bataille, li moute Ozetazini, li al fè plizyè konplo, al ranmase lajan. Non sèlman nou konnen gen plizyè kongrèsman Ozetazini ki ap goumen pou de moun ki nan opozisyon an pou ke sa yo ap mande a pou ke yo ta jwenn li. E wè la, sa ke Joseph Lambert mande a la, li vrèman konplike. E senkyèm pwen an, Joseph Lambert mande, fòk senatè yo rete, fòk toujou gen senatè, fòk toujou gen chanm sena nan zafè nouvèl konstitisyon k ap genyen an. Donk zafè anpil moun nan dyaspora a. Ou pap 6. Wi, moun yo di konsa se nan son wi, moun yo di se yon lopital psikatrik ke li sot pran swen. Se pase nòmalman yon nèg ou pa ka vin bò isi, ou sot pran tout swen sa ou tounen tou limen, e gen moun ki di sa fè l pa t tou, m pap di mo a nou konnen deja. Men sa pap pase, pa okipe lanbè, pa okipe lanbè. Men nou toujou di sa medam mesye gen anpil konplo nou kapab wè, sa se youn ladan yo. Sa se youn pami tan dot. Donk, jodi an la, ou pral wè, akoz de kesyon referandòm sa, ou wè jan y ap atake prezidan, yo pral atake l pi rèd. E pa bliye ke se pa senpleman prezidan y ap atake, se ou menm dyaspora tou, y ap atake w dirèkteman nan kesyon referandòm sa. Yo pral pran tout pretèks pou pa gen eleksyon, pou pa gen referandòm, e ensidswit. Donk, e kounye a n nan batay. Wi frè m, ann avanse. Wi, alò, e non sèlman, alò nou wè, non sèlman senkyèm pwen an ki se kisa l ye, dènye pwen an, se senkyèm pwen an ki Joseph Lambert li menm li enpoze pou l ta kite referandòm nan fèt, li mande zafè pa gen sena, zafè pa gen senatè sa a n ap pale a, ebyen fòk gen senatè, fòk toujou gen chanm sena a, li toujou egziste nan zafè nouvèl konstitisyon an. E daprè ankèt, daprè ebyen doleyans nou jwenn bò kote pèp, popilasyon ayisyèn nan, 3 bagay yo plis renmen nan nouvèl konstitisyon sa a, se sitou enklizyon dyaspora a ki fèt, dyaspora ki pral gen posiblite non sèlman pou l vote e pou l ale ozeleksyon pou nenpòt kèl pòs, menm si moun nan ta gen doub nasyonalite, ebyen l ap toujou kapab jisteman kandida pou a nenpòt kèl pòs. Men lòt jisteman pwen ankò ke popilasyon an renmen, se zafè premye minis la pou pa gen ankò, e ankò zafè senatè yo, nou konnen ki toujou enstitiye kòm yon blokaj pou devlopman peyi a, ebyen yo mande, Joseph Lambert li menm li mande li menm, zafè pap gen sena, chanm sena sa, fòk gen senatè, e ou konnen li menm se yon senatè, se pozisyon politik li ke l ap defann, e l mande, e l fè konnen, si kondisyon sa yo pa respekte, si prezidan Jovenel pa reponn a kondisyon sa yo, ebyen li menm, l ap fè echèk a pwojè elaborasyon nouvèl konstitisyon sa a, e zafè referandòm konstitisyonèl sa a, li menm l ap fè echèk avè l, e l fè konprann l ap mobilize tout popilasyon an, e l ap mobilize depatman Sidès la pou ke jisteman zafè referandòm sa a li menm li pa rive posib nan peyi a, e se pozisyon Joseph Lambert. Nou konnen Joseph Lambert ki t al pran swen aleksteryè. Tann ban m yon segonn. E nou gen yon repons pou Joseph Lambert, e medam mesye. An nou bay Lambert repons lan dirèkteman. Nou pati la. Ansanm. Gyèt manman nou Jezi Kris frape yo. Se pa mwen non k di l, se pa mwen k di l, sa se pou Lambert. Gyèt manman nou Jezi Kris frape yo. Wi li te malad, li sòti, sòti l sòti l tounen an fe. Wi la nou ann avanse. Sa se pou Lambert wi, se pa pou nou nan eskize nou. Se pou Lambert. Ann avanse. Bon, jan ke nan nou wè se yon repons la ki pote a Lambert. Donk, Lambert li menm, ki ret, ann di, pou n konkli a dosye Lambert a, Lambert li menm ki retounen tou feu tou flam, pandan ke anpil moun te gentan t ap fete la, anpil moun te t ap swete ke Joseph Lambert te pati pou le sommeil éternel, men Joseph Lambert menm, se pa sa ki fèt. Joseph Lambert, osito ke l tounen la, li pa menm reflechi, ebyen, li t ap entèveni nan yon radyo nan kapital la, kote ke li frape la, fas a dosye referandòm konstitisyonèl la e osi li mete an peril eleksyon ke n ap pale ki ta renmen ki pou ta fèt e 20 ann di pandan ane 2021 la. Donk Joseph Lambert li menm ki pa voye wòch kache men li moutre eben vrè vizaj li, li fè w konnen ke li menm se opozisyon an l ap defann e ankò yon fwa dosye sa ki parèt E m panse ke Joseph Lambert, l ap gen pou l wè avèk dyaspora a, l ap gen pou l wè avèk anpil moun ki nan popilasyon an ki ta renmen nou soti anba zafè konstitisyon 87 sa a, ki se yon blokaj pou devlopman peyi a, ki mete yon chanm sena k ap koupe rache, ki gen yon pakèt frè. nou konn ki frè yo deja, m pa menm bezwen site yo, yon pakèt depans Leta ap fè pou yon seri de vwayou ki p ap regle anyen, eskize m lespresyon, mes chers auditeurs. Donk, nou konnen senatè yo, anpil ladan yo, yo erije tèt yo an bayakou anba a, pa anyen k ap regle, menm jan w pran yon moun tankou Don Kato k pase anba a, ki fè tout katran ap fè bri, yon moun tankou Moïse Jean Jacques ki t ap fè bri depi sou Martelly ki pa regle anyen pou presizeman pou depatman Nò a, eskize m. Donk, m panse ke mesye senatè sa yo, si gon posiblite pou yo kapab fini ak dosye Sena sa a, pou lajan peyi a kapab, pou lajan sa a ki ta pral depanse pou peye senatè sa yo, yo kapab fè lòt bagay pou popilasyon an, e mesye sa yo tou ki te sèvi kòm yon sous de kòripsyon, chak, pou yon premye minis, pou yon premye minis kapab jisteman, pou yo kapab aksepte l, fòk yo ba yo kòb, se sou baz 100 mil, konbyen milyon goud ki pou bay pou yo aksepte, m panse ke kanmenm, Joseph Lambert li menm ki fè yon fo pa la, paske sa l di a, li fè wè anba l, e popilasyon an ap vin rayi l pi plis, si nou kwè popilasyon nan depatman Sidès la, ke nou wè depatman Sidès, e kòman l ye jodi a, pa gen okenn enfrastrikti ki fèt, sitou nan komin, plizyè komin ki fè pati, tankou awondisman Bèlans ki gen Gran Gozye, Ansapit, Chòt, ou genyen Benè, Kòt de Fè, ou genyen, pou n site sa yo sèlman ki fè pati depatman Sidès la, pa gen okenn enfrastrikti kote ke moun yo ap rele anmwe, pa gen, donk, e panse ke p ap gen posiblite pou senatè ankò, m panse ke Joseph Lambert li menm, se prèske yon moun karyè politik li fini, menm jan anpil moun di karyè politik Youri Latortue li menm, li fini, Jimmy. Mesye dam, e n ap raple w ke nan kad diskou prezidan Jovenel, ebyen pa bliye ke li fè apèl a lame Dayiti e pou ke jisteman pou lame Dayiti kolabore avèk pnh lan pou yo pote rezilta nan kesyon ebyen bandi Vilaj de Dye. E donk, men sanble-t-il ke gen yon gwoup moun, nou te gentan di sa, gen yon gwoup nan bandi yo la ki ta vle lache zam yo. Èske se vre, èske se pa vre? Men gen negosyasyon ki ap fèt yon fason si kapab gen yon ben, si kapab, si yon ben san kapab evite, bon, poukwa pa, men lesansyèl, bandi sa yo, se si e sèten fòk yo pran, fòk y al nan prizon, men pandan n ap pale, pandan n ap pale de bandi, tann yon segonn, pandan n ap pale de bandi, se si e sèten, ebyen, moun sa yo ki ap fè koudeta, e sa se yon lòt dosye ekstrèmman enpòtan, pi nan ka mesye sa yo, sektè prive an, youn nan pi gwo bandi anndan peyi an, donk, on les a, nou gen yo a l'œil, hein. Wi, Lanon, ann ale. Jimmy, avan ke nou pase a lòt enfòmasyon, men pèmèt mwen di yon sèl bagay. Dans tous les pays du monde, yo pa janm negosye ak bandi. Bandi se trake yo trake sa. E m panse ke popilasyon an, dyaspora a k ap tande nou la, yo p ap aksepte antre nan okenn dilèm pou pral negosye ak gang ki fin tiye polisye, ki fin ap kidnape moun, vyole fanm, e poze de zak asasinay, fè moun kriye jounen jodi a, m panse ke posiblite pou yo ta negosye a bandi yo, e li enposib, e m ap di w tou, bandi sa yo, menm si yo ta remèt de twa bout fè ki ansyen yo gen nan men yo, aprè sa y ap retounen, paske mesye sa se sèvèl yo k boule, yo al aksepte antre nan negosyasyon avèk yo, ou pa voye yon mesaj bay timoun ki gen 7, 6, 7, 8 an, 10 an k ap vini, pou l konnen ke tèl moun te bandi, men kòman sosyete a te fini avè l, men kòman l te mouri. M panse ke si n al negosye ak bandi, se ke, eben, popilasyon an pral kanserize, e prèske majorite timoun, prè de 30, 40 pousan ti jenn gason k ap leve, yo pral oblije antre nan gang tou, pou Leta ka negosye avè yo. M panse ke sa, pèp la p ap pran l, e m panse ke lajistis pa kapab antre nan dilèm negosye ak bandi, paske gang pa gen anyen, dans tous les pays du monde, se trake w trake gang, e m panse ke li lè li tan, e popilasyon tou sipoze, menm jan nou wè sa kòmanse fèt la a, aplike metòd zewo tolerans pou tout bandi kidnapè, sitou k ap fè pèp la kriye, menm jan n ap tande w la a, on dam k ap pale, yo kidnape l avèk tout mari l pandan ke l t ap soti nan yon maryaj, ann di nan yon antèman, yo kidnape l avèk tout mari l, e yo vyole l, anviwon 6 jenn gason pase sou li, e lè yo fin vyole l, yo kenbe mari a, yo tiye mari a, aprè sa li menm yo lage l de bra balanse, kote ke l vann kay li pou l bay bandi. Kòman Leta ta di yo pral fè antre nan negosyasyon avèk, donk, menm si mwen panse ke se vre dwazimen reprezante yon obstak de blokaj pou peyi a, sou le plan sekiritè, men m panse, menm si gen yon beny de san, depi san sa se san bandi k ap koule, m panse pèp la p ap gen pwoblèm ak sa. E se vre kapab gen domaj kolateral, gen de twa moun inosan k mouri, men popilasyon Vilaj de Dye a, m panse moun ki inosan yo, moun ki nan Gran Ravin ki inosan yo, moun ki nan Kwadèboukè, kote baz 400 Mawozo ap frape aktyèlman la, n ap raple w 400 Mawozo sot frape la, yo pase plis pase 40 minit ap tire ak lapolis, piske yo poko jwenn yon repons fòmèl. Ebyen ou wè la, nan metòd mòde lage a, Léon Charles te frape yo, li te kraze baz la, mesye yo te epapiye, yo te gaye kò yo nan tout plèn nan, pandan mesye ki nan opozisyon politik ap goumen ak lapolis, pandan 609 Fantom ap goumen ak lapolis, lapolis vin oblije pa jwenn tan pou l al frape, pou l tounen al frape yo, ebyen ou wè la mesye yo vin tounen avèk tout ezans yo la, anviwon la, yo pase plis pase 30 minit ap goumen ak, ap tire ak lapolis, e mesye yo la ki kòmanse ap fè zak de piyaj ankò, kidnaping, e Léon Charles li menm ki sanse la, li gen yon sigarèt limen antre 2 pwent nan men l, de lòt, d'une kote, de kote se 509 Fantom, de lòt kote ou wè mesye gang yo la, Vilaj de Dye, e baz 400 Mawozo, Gran Ravin, e mesye save yo tou nou wè la ki te fè yon bèl jès, lapolis pa t gen kapasite pou yo t al pran anbilans lan nan men yo, nou wè yo pote l remèt, se byen, men kanmenm, gen yon zak yon nèg fin fè, natirèlman fòk li peye l. M panse ke ta bon si Leta ta pral eseye antre nan negosyasyon, chita pale avèk de malfra ki vin vyole moun, tiye moun, fè dyaspora a kriye, fè popilasyon an kriye, fè fanmi polisyè nou yo ap kriye nan moman ke n ap pale la. Aprè sa pou Leta pral dyaloge 4 sou tab ak bandi, m panse ke li inakseptab, se yon move mesaj li t ap ye si pou n t ap voye bay ti jèn gason k ap leve, paske lè yo bezwen fè otorite vin dyaloge avè yo tou, yo pral oblije antre nan bandi, lè sa a, ebyen, Jimmy m panse ke posibilite sa a, li p ap bon, m panse opsyon sa a p ap bon, se trake bandi yo, atake bandi yo, pou finalman dyaspora kapab jwenn sekirite pou l antre nan peyi l, pou l vin envesti, e mesye opozisyon tou, ki konstitye kòm yon eleman de blokaj depi 35 an, k ap kraze yon peyi, ki pa vle peyi a fonksyone, jounen jodi a, ki vin itilize yon estrateji politik kòm le kidnapping, m panse ke fòk Leta rive sou yo tou. Prezidan Jovenel, ou pale twòp, se aksyon, se sa ke moun yo di m nan lari a, se sa ke dyaspora a di. Prezidan, ou pale twòp, se aksyon yo bezwen. Ki nivo dosye vilaj la ye? Èske vilaj koumanse kraze deja? Èske gang Izo, kilè w ap tande Izo li al jwenn Anèl, l al jwenn Lanmò 100 jou, ann di l al jwenn Odma, kilè w ap antre nan dosye Gran Ravin nan, se sa ke l ye, e se sa ki ap enpòtan, paske dosye ensekirite a, pèp la renmen prezidan Jovenel anpil, men dosye ensekirite a fè l vin trè kritik nan opinyon piblik la, se sa ke nou wè. Yo, se vre, jodi a la, prezidan Jovenel anonse, pandan 10 rès mwa l rete sou pouvwa a, gen dè zefò k ap fèt pou ke rès peyi a jwenn kouran. Nou p ap di pou peyi a jwenn kouran 24 sou 24 non, paske gen plizyè kot depatman, gen plizyè vil nan peyi a, plizyè grann vil ki gentan jwenn kouran 24 sou 24 la deja. Donk rès peyi a, rès kote k poko jwenn yo, gen aranjman k ap fèt la pou ke yo jwenn kouran 24 sou 24. Donk kouran 24 sou 24 la, l ap yon trè bon inisyativ, men si moun yo pa rete an vi, si bandi tiye moun yo, yo p ap ka jwi kouran 24 sou 24 la. Si moun yo, bandi kidnape yo, pran tout sa yo te gen, yo pa gen kay, e yo p ap ka menm jwi kouran 24 sou 24 la. M panse ke dosye ensekirite a, se vre, fòk eleksyon fèt, wè pa wè, fòk eleksyon fèt, men dosye ensekirite a, fòk yo konbat mesye bandi yo, e se pa dyalòg pou yo fè avè yo, paske lè nèg la te gen yon vye zam ize, li ba ou l, ou dyaloge avè l, ou ba l lajan, demen si l ap gen posiblite pou l jwenn lòt kandida o Sena, lòt kandida a la depitasyon, lòt kandida ki pral kandida pou majistra, lòt kandida ki pral kandida a la depitasyon, vin ba l lòt zam ankò pou l retounen nan sa l te ye a, e lè sa a, l ap yon move imaj pou peyi a, finalman peyi a, l ap vin, sitiyasyon an ap vin anpire. Donk mesye sa yo pa gen de remèd, se pase yo a lenfinitif e m panse e stope yo mòtèlman pou ke peyi a jwenn yon sekirite finalman e sa ke n ap di Jimmy. Alò, lòt enfòmasyon nou ap pase Jimmy, e se konsènan sa ki pase nan depatman Nòdwès, nou kapab di presizeman nan komin Basen Ble. Pandansetan, mesye polisye nan Pòtoprens nou yo, lè yo viktim devan, lòske bandi kidnape, w ap wè bandi kidnape menm polisye, olye ke polisye yo, yo mobilize yo pou yo antre nan katye kote ke yo sere polisye otaj yo, olye ke yo mobilize yo antre la, y al chache, y al libere otaj yo, ou wè se kòb yo kolekte lajan yo pote bay. Men lapolis nan depatman Nòdwès, li menm li trase yon egzanp la sou kidnapè ki vle pran depatman Nòdwès la pou piyay, men se kote ke yo libere plizyè otaj ke kidnapè, ann di yo te sekestre nan semèn pase a la, e mesye sa yo, lapolis anvayi kote ke yo te sekestre otaj yo, lapolis arive libere yo, e ann wè la se yon egzanp ki trase, e se youn nan ra fwa kote ke otorite konn ap pale, nou pral fè dis, nou pral fè dat, men nou wè la, lapolis pase a laksyon, e non sèlman lapolis pase a laksyon nan depatman Nòdwès, men nou wè nan depatman Sid, nan depatman Grandans, popilasyon kontinye ap fè dè zefò a akonpaye de lapolis, e gen plizyè bandi ki jwenn lanmò yo, gen plizyè bandi yo leche, yo pase a lenfinitif. Donk, se vre Pòtoprens lan li reprezante yon defi pou lapolis, èske se akoz lapolis la li menm li balkanize, li separe ki fè ke lapolis la pa ka ini fòs li pou l atake bandi yo? Se vre Pòtoprens vin erije kòm yon defi pou lapolis jounen jodi a, men nan tout rès depatman yo, tankou depatman Nòdwès, gon egzanp ki trase la a, ebyen m kapab di se prèske pou la premyè fwa nou wè lapolis li arive libere dè zotaj e nou konnen depatman Nòdwès la fason ke li menm li striktire e li prèske enposib, nou wè gen dè bandi ki soti nan depatman Latibonit, ki soti Gonayiv. E bann yon minit. E finalman nan komin Basen Ble e. Lapolis libere plizyè otaj, ebyen kote ke bandi te kidnape, ebyen mesye yo ki ta, mesye yo ki menm ki te pran lafuit, men lapolis pete bal sou yo, e malerezman gen yo anpil ladan yo pran bal, men yo pa fin stope yo mòtèlman, men kanmenm gen efò kap fèt pou ke mesye sa yo, yo arive apreyande yo, men nan moman ke nap pale la, genyen yon apèl ki lanse bò kote popilasyon nan Nòdwès la, e pou ke yo fòme yon brigad pou ke bandi sa yo finalman yo afwonte yo dekose avèk lapolis, sa ke nou wè moun Pòtoprens poko finalman vle fè, sa ke moun Latibonit kòmanse fè, se sa k te nou fè nou te vin gen rezilta ki te bay nan Savyen ki pèmèt bandi Odma arive bwè dlo bouch li, sa ke nou wè ki kòmanse fèt, ki te toujou konn fèt nan depatman Sid la, sa ki te toujou konn fèt nan depatman Grandans lan, men m panse ke depatman Lwès la, ki gen Pòtoprens kòm episant bandi yo, finalman, fòk gen yon mo ki di popilasyon an, paske lapolis pa kapab fè travay la pou kont li, fòk nou kapab lanse yon mesaj, popilasyon kapab finalman mete l ak lapolis pou ke gen yon repons konkrèt ki ba bandi sa yo, paske dyaspora pa ka kontinye soufri. Gade yon envestisè ki soti aleksteryè, ki vin nan peyi a la, ebyen pandan semèn nan la, bandi arive etèn souf li, pandan ke l ap soti labank. Donk, sa se ke fòk gen aksyon ki kòmanse pran, fòk gen dè aksyon konkrèt ki kòmanse fè pa rapò a mesye vilaj yo, mesye Gran Ravin yo, mesye 400 mawozo yo, paske moun sa yo, yo reprezante yon defi. Se pa sèl la ki gen gang non, gen gang plizyè lòt kote. Men nou wè moun sa yo menm, yo bat kò yo plis. M panse ke kit gang nan pa bat kò l, kit li bat kò l, fòk lapolis rive sou li finalman pou n gen yon peyi ki plizoumwen stab. E nou wè gen yon pledwari k ap fèt la, Jimmy, konsènan yon akò de 25 an k ap eseye, yon akò de pè de 25 an e k ap eseye jisteman planifye la bò kote plizyè aktè nan vi nasyonal la pou ke n ta genyen yon les 25 prochaines années pou n ta gen yon peyi plizoumwen stab sur le plan politique. M swete ke pwojè sa kapab fè yon reyisit e nan kad ebyen sa k ap vini e nan kad lapè nou kapab ap chache pou peyi a finalman nou soti nan sitiyasyon denstabilite politik ke nou ye la e Jimmy. Wi, wi, e pandan n ap pale de sa, medam, mesye, nou pral fè w tande ti ekstrè sa, e prezidan Jovenel ki te live e apremidi an, e nou pral senpleman fè w tande yon apeprè, m panse yon minit, yon minit e prezidan t ap pale. Pa la swit, e nou pral pouswiv avèk kèk apèl. Ok. K ap antre nan peyi a. Premyèman, m ap reponn Jean Ronald pou m di l ke dispozisyon kòmanse pran deja. Dayè, nou wè ke nan dènye kominike ki te pran, ki entèdi konntenè efè pèsonèl antre nan lòt pò nan peyi a, se 2 pò m kwè ke yo ka antre, se pò Kap Ayisyen e se pò Pòtoprens. Men m ap di nou, gen lòt travay k ap fèt ke piblikman nou pa ka pale l la a. N ap travay avèk dòt gouvèneman pou nou wè kòman pou nou rezoud pwoblèm nan alabaz. Sa vle di pa bliye zam nan pa sot sou Mas, li pa sot nan lalin, e zam nan pa sot nan, li pa gen pye tou pou l mache vin nan konntenè a. Se yon moun k al achte l yon kote, ki pote l nan konntenè, ki mete l nan efè epi l voye l vini. Sa vle di m tou pwofite okazyon an, m pwofite okazyon an nan kesyon Jean Ronald poze m nan, pou m di Moun nan ki abite nan dyaspora. Paske m pa kwè se frè m ak sè m, bon moun ki nan dyaspora a non k ap fè sa. Men, malfektè yo, ki konprann ke ame moun ann Ayiti se yon bagay ki bon pou yo, si w rezide, nan yon avni ki trè pwòch w ap gen pou pèdi rezidans ou a. E y ap voye w tounen la pou vin nan prizon penitansye. Dezyèmman, si w natiralize, fò w pa bliye sa. Menm si w natiralize, si w ap fè sa k pa sa, nou menm kòm peyi nou ka mande pou yo retire natiralizasyon nou pou voye w ban nou pou vin pije pèn. E si w ta yon etranje tou, n ap travay avèk peyi kote zam sa yo ap soti a pou nou kapab mete men nan kòlèt ou. Paske sa ki enpòtan se bloke pwoblèm nan a la sous. Se pa bloke l an aval, men se al bloke l an amon tou. Men pandan tan sa, gen gwo travay k ap fèt. Pa egzanp, Okap, sezi ki fèt la pandan 20 dènye jou sa yo, nou sezi anpil fizi, nou sezi plis pase 12 mil, dizon plis pase 11 mil minisyon, e nou vle pale de bal ki itilize nan zam de gè. Sa vle di nou pa kanpe. N ap travay e m konnen ke ladwàn jodi a mete de brigad espesyal pou ke konntenè a efè pèsonèl yo, yo gon travay espesyal ki fèt sou yo. Jiskaske n a pral tonbe nan faz teknolojik kote kounye a nou kab gen de scanner ki kapab kontwole san ou menm ou pa bezwen ouvè konntenè a, depi l pase, depi l genyen zam, li gen bal ladan l, y ap ka detekte l pou yo mete l sou kote lè sa pou nou chèche egzakteman kote bal yo ye. N ap travay, nou pa kanpe, sa vle di n ap travay pou nou bloke l an amon, n ap, nou ap travay seryezman tou pou nou bloke yo an aval. Men sa m ap di tout moun ki deside fè komès sa yo tou isit, kòmanse chanje metye. Paske lapolis ak lajistis gen enstriksyon fòmèl, lè yo pran nou, se san pitye. Sa vle di depi yon moun se biznis vann bal, vann zam ke w deside fè, m ba w garanti, gade byen pou w wè, ou gen dwa dòmi lakay ou aswè epi demen maten se nan penitansye w jwenn. Sa vle di nan.